Èske w te konnen Fernando Estime rive nan peyi Kata? Li rankontre apreprè de 4 a 5 grenn Ayisyen ki t ap pran plezi yo, bwè kleren yo nan koup dimond. Drapo Ajantin ap flote. Ajantin, yon peyi rasis. Ki, depi w se nwa, ou pa gen lapawòl. Si m se manti, mande Ayisyen ki t ap viv an Ajantin yo. Paske tout nan wout la, m tande y ap plenyen. Pou moun nan pa wont, se drapo, se mayo Ajantin l ap flote, epi lè w mande pou drapo ayisyen an, e pa menm li menm ki te genyen non, on lòt. Devine kote drapo ayisyen an sere? Anndan yon valiz. Pou fanatik Ajantin fò sanwont. Gade kòman misye ap kenbe drapo a pandansetan se pa menm li menm ki vin ansanm avèy wi, pa kite y kenbe y, sanwont. Yon moun fanatik Ajantin ou ka vo. Mesye, kòman nou se ke nan nou, nou ka brèy kote nou vle, jan nou vle, men se nou menm ki fè tout moun ap panse ke tout Ayisyen pòv. Paske nou gen nasyonalite an nou, nou pa fyè de li. Tankou wè si se mwen menm ki t ale nan peyi Kata, mayo Brezil mwen t ap sou mwen, vizaj mwen t ap pentire, e pa sèl vizaj mwen non, tout kò m t ap pentire, men drapo Ayiti m t ap kwoke la m. Paske w ap reprezante. Epi sa k pi mal la nan videyo a, oh, a mwen, ou gentan wè ki peyi m reprezante. Brezil. Ou tou wè kijan m reprezante. Nou wè. You represent Haiti, the country of the hypocrisy. Ok? Epi Ajantin, Ajantin, ekip Ajantin yan ye. Vai Brasil, vai, vai pou elimine tenten sa. M ap ban nou love, fò nou banm love la tou. Nou konnen yo te pirate paj Facebook anm nan, enben li pa ka Stars Haïti ankò, li se Je suis comme je suis. Pou kounya wi, m gen pou m chanje ankò. Ale, follow m sou li, banm love la, demontre m ou respekte sa m ap fè a. Epi pa bliye pase sou YouTube la tou, banm subscribe la, gade videyo a, epi abòne. KD Stars Haïti.